Nou pa chita, nou pa reflechi, nou jis wè tèt nou. Nou pran kòb pèp la ban nou, epi tou w ap vin, m wè w kanpe nan mikwo w ap vin di moun pa joure w. Bon, se nou k voye kòb ba w ki fè w fè antèman manman w. W ap vin di moun pa joure w. Se nou menm pòv malerez, paske m te wè w t ap di met de twa moun deyò. Ki dwa w pou di met moun deyò? Moun ki te anndan yo, se yo ki te voye kòb ba w, ki te kontribye, ki te fè w fè antèman manman w. Salòp! Nou pa ka ba w kòb pou fè antèman manman w kounye a w ap vin pase nou lòd. Non. Vini Promo. Modèn nan k ap mennen, nan levanjil modèn nan sa nou wè. Yo pran Sentespri yo depòte l, tout moun vle chèf ak pwòp konesans yo. Lachè pa ka mennen legliz Bondye. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi lè pou nou tande. Mezanmi lè pou n aksepte. Mezanmi lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Men yon bagay ki fè m lapèn anpil. Pou n pa preche pou nanm sove ankò. Se chita bay mesaj benediksyon. Poutan se zafè pa yo y ap regle. Bliye lajan ban m ansyen levanjil la. Anndan legliz genyen twòp maladi. Li lè li tan pou n bay bon levanjil la. Met vitriyòl pou maleng yo geri. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi lè pou nou tande. Mezanmi lè pou n aksepte. Mezanmi lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Kretyen louvri zye n pou nou. Bonjou, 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 bonjou mes amours. Bonjou, bonjou mezanmi. Nou, oh dat m pa wè Tati Mende kilè w pa wè m? Avan yè m pa fè live. 2 jou de sela m fè live ou pa wè m. E chak jou pou wè m. Oh gwòs la fè Tati Mendel byen, gad gwosè figi Mendel, men figi Mendel fè pli. Mendel, atansyon pa gen gwo vant. Pou pa vin gra. Non, m pap gra cheri, m gen ti sexy m ap jere kòkòy. M gen la soti an mi amor, m pa ka gra cheri. Bonjou, bonjou, bonjou timoun, so maten an la m leve, m apèn leve, m annik bwose dan mwen, m pa menm lave figi menm. M ap bwè yon ti te a sosi. M ap bwè yon ti te a sosi epi tou. Ou konprann, m ap netwaye sistèm nan. Aprè te a, se dlo m bwè. Men dlo m bwè a, se dlo gran fanm mwen bwè. Alright. So, bonjou, bonjou, bonswa. Ou menm k ap gad live lan. M pa konn nan ki zòn w ap gad live la. Bonjou. Si w ap gade l nan yon lòt peyi ki yon ti jan, ki gentan nan nwit, bonswa. Non pa m se Tati Mendel, gran fanm, gran diva, gran lam de limena. M renmen sa k nan tèt ou a. Mèsi cheri. Yo vann 10 dola. Mwen vann yo. M gen tout koulè. 10 dola sèlman. Mwen gen wouj grena. Mwen gen woz ki nan tèt mwen an. Mwen gen ble rwa. Mwen gen nwa. Mwen gen yon ti woz pal. Mwen gen koulè montad sa. Ou ka pral legliz, ou mete l nan tèt ou. Si cheve w pa bèl, devan les la kòmanse leve, ou mete li. M gen nwa ladan l, m gen yon ti woz pal. Antou m gen 6 koulè. 1, 2, 3, 4. Nwa, woz pal. Sa fè 6 koulè. Woz pal la la, e ban m moutre nou l. E nwa la k pa la. Men ti woz pal la. Ok, m gen 6 koulè. Yo vann sèlman 10 dola, 10 dola, 10 dola. Tati Mendel sa ka fè pitit m gen anpil bagay m ap regle la. So, ki pran tout tan mwen. Mezanmi timoun oh. Nou konnen mwen m pa tèlman, mwen lè gen zen m vin brase zen. Depi w wè m pap jere zen m pa vin sou Facebook vin fè kaka paske mwen m pa vin sou Facebook m vin fè kaka, m vin sou Facebook m vin fè kòb. Pou m vin antre lajan. Ok, aktyèlman la e nan nouvo ofis mwen an m ap travay paske nou konnen m chanje ofis mwen an. Nan yon lòt pati nan kay la, se ladann m ap travay la. Ofis lan sèlman m fèk, m depanse 4325 dola pou ofis lan sèlman pou yo remanye li, fè ceiling nan, fè anlè a, bagay mi an, m pral pentire ofis lan yon vè, yon ti koulè vè konsa m pral pentire ofis lan. M pral retire ble a, ou wè penti ble sa w ap gad dèyè m nan la, m pral retire li. So, I have a lot I'm doing, honey, so I don't got time for those bullshit. Ok. So nou pral antre nan zen an dirèkteman. So, nou pral pale de antèman sè Rosa, ou menm ki te wè antèman an live, di m te wè l live, di m sa w wè ladan l, kisa w konprann de antèman an. Ay mwen pou m pa pale de yon bagay, fò l pa sou Facebook. Depi l sou Facebook, m gen lalwa djòl mwen pou m pale, pou m di sa m vle, paske m pa gen moun ki prete, m pa prete djòl nan men moun, ok? So, kisa m konprann de antèman sè Rosa? Antèman, li se yon bèl antèman, m pa pral, m pa nan ipokrit. Paske ban m di nou, m pa yon pastè. M pa pral di m pa yon levanjil, paske levanjil la se nan ou menm li ye. Al legliz, se pa li k levanjil. Mare tèt ou lè w pral legliz, se pa sa k levanjil la. Mete wòb long, mete jip long sou ou, se pa sa k levanjil la. Paske gen anpil fo levanjil, gen anpil fo, gen anpil fo levanjil, fo levanjil sa yo, se yo menm k ap fè moun pa vle al legliz ankò. Al legliz pa enpòtan, à vrai dire. Al legliz se paske, ok, ou fè semèn nan, ou pral travay, ou al yon lòt kote, kote ke ou pran, ou mete w lafwa w pou pale ansanm avèk Bondye. Se sa k al legliz lan. Al legliz pa vle di depi w al legliz w ap sove. Pou sa gen anpil moun k al legliz la, mwen menm ki pa al legliz chak dimanch, m al legliz kèk dimanch, se plas y al sere pou mwen. Ou konprann? Se chita y al chita, y al rezève yon ti tèt plas pou Tati Mendel. Èske ou konprann? So, antèman an se te yon bèl antèman, yo te bay dam nan yon bèl sèkèy, m pa pral bay manti paske jan l mouri an non. You know, paske Pastè Jòj, m pa konnen ni, Sè Woz, m pa konnen l. Dayè m pa t menm konn mizik Sè Woz yo menm, pandan l mouri a m konnen yo. Paske Ayisyen parèy nou, yo ba w sipò lè w mouri. Lè w vin malerez. Lè w s on ti Ayisyen tèt grenn k ap fè efò, yo pa ba w sipò. Nou janm wè yo sipote m sou Facebook la la, konbyen moun wè k moute k ap di, o Tati Mendel se yon ti jèn ki fè anpil efò. Congratulations, this, that. M pa janm jwenn sa. But m pa jwenn li, m pa plenyen pou li tou. Paske m se sèl moun m ap viv avèk le tan. Ou konprann? Se sa k fè m pa nan kont a moun fasil. Pa panse lè w pa tankou ankouraje m, tankou nan sans moute live, di mèsi oubyen di yon bagay, li pral fè m, li pral ban m yon pwoblèm. Non. Paske m ap viv avèk le tan, m gentan konn le tan. M p ap chèche konplimantasyon nan men moun mwen menm. Non. I'm so sorry. Bagay sa yo m p ap chèche yo nan men moun. Ou di m li, thank you so much. Mwen vrèman apresye sa. Ou pa di m li tou, thank you so much. M vrèman apresye dèske ou pa di m li an. Paske at the end of the day, mwen konn tèt mwen. Se sa k fè m pa nan pil meli melo, m pa nan pede chanje kan. Paske gen moun nan lè yo nan kan, yo bezwen entèl site non yo. Yo bezwen sesi site non yo. Yo bezwen se lòt bò di sesi. Yo bezwen se lòt bò this that. No, I don't got time for those kind of bullshit. 'Cause I know myself. Antèman an te bèl, bèl antèman, sof ke m pa t tèlman renmen enèji k te degaje nan antèman an. On antèman se on antèman. Dayè se Etazini w ap viv. Ou p ap viv Ayiti. Of course, jan bagay la ye la, anpil moun ap di poukisa yo pa t al fè antèman Sè Rose Ayiti. Are you crazy? Kòman Pastè Jòj ta pral fè fè antèman Sè Rose Ayiti, kòman timoun yo t ap fè al Ayiti? On ekip moun di se li k tiye l, on ekip moun ap pale mal, menm mwen menm tou m t ap pale mal. Tankou m ap pale nou nan bon langaj, ok? Kòman l ta pral fè fè on antèman Ayiti? Ayiti on peyi ki pa sivilize, on peyi ki pa gen sekirite, li te ka pran lanmò pa l tou. Menm ke w tiye on moun, ou p ap asepte pou w mouri tou. Ou konprann? Paske lè w tiye yon moun, sa se ou menm a moun nan k konn pou ki konsepsyon k fè w tiye moun nan, ok? But Etazini pa gen pil lòbèy sa yo. Etazini, moun pa t ka vin tiye pastè a nan antèman an paske se yon peyi kote ke ki gen lalwa, ok? Pit, si w eseye tiye moun nan an kachèt, ou ba l yon ti pwazon nan yon manje, ok, of course, it's fine. But nan piblikman pou ta tiye moun nan, moun sa pral met tèt li nan pwoblèm, li pral nan prizon. E pas, kòm nou di, mwen menm tou, paske jan bagay la fèt la, tout moun di se pastè Jòj ki tiye sè Rosie, tiye l on jan ki entèlijan kote ke leta pa bezwen met bouch nan bagay la pou yo find out kòman sè a te fè mouri, dayè sè a te malad. Ok, menm ke l ba l pwazon, menm ke l al vann li, sa se bagay ke gade l. But li pa rale on kouto tiye l, li pa fè de zak kote ke ki pou ta rann li pran prizon. So, sa vle di ou nan yon peyi sivilize, ou nan yon peyi ki gen lwa, ou nan yon peyi ki gen lòd, m pa wè poukisa pil sekirite sa yo. Ok? M pa wè poukisa pil sekirite sa yo ap fè kaka, se pa pwogram ki te genyen, yon ekip levanjil nou ye, m tande yon ekip lòt sè levanjil vin nan antèman a tèt yo mare, gran chapo ap fè kaka, y ap pale kaka nan antèman an. Pitit sè Woz la pa t gen nil dwa pou l te kanpe pou l t ap di tout bagay sa yo, ok? So ou gentan konnen se ayisyèn, se nan se Ayiti e nan kominote ayisyen ou ye, so moun ap toujou pale kaka, ou pa t bezwen vin fè konnen ke, oh, si nou renmen manman m, nou pa bezwen vin antre nan inbox mwen. Of course y ap antre nan inbox ou, sweetheart. So what you have to do, change your number. That's it. Change that number. Ou pa pral enpeche m antre nan inbox ou di w de pli kaka. Ou pa ka enpeche yon lòt moun antre nan inbox ou di de pli kaka. Ou konprann? Ou pa ka enpeche moun di de pli kaka. Moun nan di kaka l, li di kaka l. Ou pa ka enpeche moun di kaka. Dayè se sa k moutre sa k ap fèt la se li moun wè epi tou moun aji selon emosyon yo. So, chak moun aji diferan. Ok? So, antèman se te yon bèl antèman. Anpil levanjil ki t al nan antèman, pandan m ap fè yon ti klarifikasyon, anpil levanjil ki t al nan antèman, se tripotay yo t al fè. Yo pa t al nan antèman an vrèman vre. Yo pa t al wè Sè Woz yon dènye fwa. Yo t al fè tripotay. E sa k fè antèman Sè Woz an, mwen menm, pèsonèlman, si m te pitit Sè Woz, m p ap pale de Jòj, m t ap fè yon antèman prive pou manman m. M pa t ap fè antèman piblik, m t ap fè yon antèman prive, moun pa t ap konnen, sof ke m te ka pran yon kameramann pou filme antèman oubyen m fè yon antèman a zanmi, fanmi, m filme l e videyo antèman an, mwen mete nan lari, se sa m t ap fè. Mwen live, m ap rele w aprè 2 zè de tan. Se yon, e sa m t ap fè mwen menm, si m te nan plas timoun yo. Kòm timoun yo yon ti jan jèn, kòm m tande tou sa k pi gran an renmen a papa a, sa vle di se madan papa a l ye, sa vle di se zen matlòt ki t ap jere nan kay lan, sa vle di bagay yo anpil, bagay yo melanje, you know. So, bagay yo melanje paske levanjil la se sa l ye, se sa l ye paske n ap viv pou moun, n ap fè m konprann ke Jezi ap vini pandan se tan n ap fè madivinèz, n ap konyen a papa nou, n ap konyen a mari zanmi nou, n ap konyen a madanm pastè a, n ap bay fidèl yo dwèt pou nou mete yo nan koral, pandan se tan w tande Jezi ap vini. N ap vin preche m pou masisi. E pa vre, n ap vin preche m pou masisi. Pandan se tan, lè m al legliz lan, lè m ap priye, m fèmen je m, m santi yon dwèt foure nan bouda m, se yon pastè k ap foure dwèt li nan bouda m. Ou konprann? Pandan se tan, Jezi ap vini, n ap anmède tou langyèt mwen lè nou wè m nan lari a, m met ti fo cheve m, lè m ap fè live, nou antre anba live mwen, vin joure m, fò ta di nou wè lè m nan bon vi m, nou wè m gen cheve. M pa janm gen cheve nan bon vi m. Se lè m ap moute ti live mwen, m ap vin fè kaka, m ap vin fè nou ri, paske se sa k pou fè nou ri. M mete ti cheve m, mwen met ti glòs mwen nan bouch mwen. Lè m nan lari, se blòdè sa. Kounye a nan antre anba live mwen, Jezi ap vini. Ou konprann? Nou antre anba live mwen, Jezi ap vini. Pandan se tan nou nan legliz n ap fè kaka. Gade sa k pase nan levanjil la la. On antèman, e pa de betiz ki pa gen nan antèman, e pa rele chalbare, se yon bagay k ap fèt sou presyon, se zen atis. Mwen menm sa m ap di, apre tout sa k fin fèt la, Paske mwen m ap mande eske pastè sa te gen legliz, sa se 1. Eske si l gen legliz, ayisyen tèt pete ap toujou mache nan legliz sa? Mwen e sa m ap mande. Oubyen si l pa gen legliz, li gen yon legliz li mache, li gen yon legliz ke l pastè ladan l, eske pèp ayisyen ap chita tande prèch de pastè sa? Mwen e sa m ta bezwen konnen mwen menm. Paske reyaksyon pastè a moutre anpil bagay. Ok of course yo di se ou menm ki tiye madanm ou anpil voice note pran lari kote ke madanm ou an tò tou nan sak pase a paske gen de seri de bagay kap pase familial antre nou li pat sipoze tankou moun deyò pat sipoze bezwen konnen ni so kòman fè moun deyò konnen l kisa ki rann ke madanm ou tap pale a lòt moun sa pou ki fè moun deyò a vin konnen l so it's a lot going on so lè w wè bagay la pase yo toujou di w depi w mouri w antò sa vle di se sè Rose ki pou ta bay vèsyon pa l la but li pa la li mouri timoun yo moutre w ke yo pa sousye de manman yo ok yo plis sousye de papa yo so m pa di timoun yo pa renmen papa yo papa w se papa w but gon lanmou gon akèy ki te sipoze genyen ant nou menm avèk manman nou. So anyway, sa k pi enpòtan sè Rose mouri l ale. Sè Rose mouri l ale, l al repoze l. Se sèl sè Rose k ap mouri. Timoun yo p ap janm mouri nan lavi yo. Mari a p ap janm mouri nan lavi yo. Moun ki tiye sè Rose la p ap janm mouri nan lavi l. Moun ki rann li mouri an p ap janm tiye nan lavi l paske se yonn nan timoun yo ki koz sè Rose fè stroke paske l vin bare papa a sou vant ti pitit li an k ap konyen ti pitit lan. Se sa ki fè sè Rose fè yon stroke, sè Rose tou vin pèdi pati w wè l te pèdi nan kò li an. Paske pandan l sot travay, li sot nan misyon, epi tou pandan l antre nan kay la, kiyès li wè k ap konyen pitit li an ki rele Stecy, se papa a. Ou konprann? Sa vle di, ou wè bagay yo se kaka k ap fèt nan levanjil la, se tèt langyèt k ap fèt, se fwote krèk, papa ap konyen pitit, pastè ap pran zozo, pastè ap souse zozo. Ou wè se yon polemik ki gen nan levanjil la. Ou konprann? So, fò bagay sa te fèt pou zye de twa moun ouvri, oubyen pou moun k ap bay fo levanjil yo, pou yo di, you know what? Zen an kòmanse pran lari, ban m bay bon levanjil pito, petèt ma sove Tati Mendel. Paske mwen, si m wè n ap bay bon levanjil, tonnè kraze m pral konvèti. Depi n ap bay bon levanjil, m pral konvèti. Paske mwen menm, depi n ap bay bon levanjil, m ap oblije al konvèti pou m ka al pran bon levanjil la. Mwen m pa nan levanjil tèt langyèt, levanjil koko santi, levanjil trip pouri a mwen menm nan. E sa k fè w wè mwen menm, lè yon pastè ap preche m levanjil, preche m li byen. Paske pa vin di m retire ti pay sa k nan zye w la, paske ti pay sa ka fè w avèg, pandansetan w gen yon gwo bout bwa nan je w. The fuck is wrong with you? Ou konprann? So, se yon moman tristès li ye. Sa k fè mwen menm m p ap twò, twò, twò antre pwofon, se paske Sè Rose gen fanmi. Ok? Ti pitit yo, bon, m pa byen di timoun yo se fanmi Sè Rose, but Sè Rose gen manman l, li gen sè l. Aprè lanmò Sè Rose la, la ka gen yon lòt lanmò kote ke manman l mouri. Tout se yon chèn alimantè. Se yon sèl moun k ap koz tout bagay sa yo. Moun ki tiye Sè Rose la, moun ki rann Sè Rose mouri an. Se yon chèn alimantè. Mwen menm, sèl sa ki fè m mal, se paske manman Sè Rose Ayiti, manman yon moun se e li k pi chè avèk ou menm. Manman l Ayiti, sa mesye a te ka fè, antanke pastè, ki gen yon kè pur, ki konekte a Bondye, Bondye ba w yon mesaj pou vin bay pèp la, sa vle di yon pastè prèske menm jan yon doktè, se tankou yon moun k ap konseye w, epi tou yon pastè tou yon moun ki konekte, yon moun ki gen le Sentespri Bondye nan syèl la, Bondye, m ap pale de bon Bondye a. Kisa mwen menm si m te nan plas li m t ap fè? M t ap fè yon antèman isi pou zanmi avèk de twa kòkòday Sè Rose isi. Aprè sa, pandan Sè Rose nan sèkèy lan, gen, yo fè bagay sa yo. M gen kiyès a matant mwen ki te mouri, nou fè li. Yon bagay ki trè senp. A tout abiman ou wè l te ye nan sèkèy lan, ou t ap voye mò sa Ayiti. La, yo t ap mete Sè Rose, m kwè, nan yon sèkèy ki friz, nan yon sèkèy ki pou kenbe mò a fre. Ok, I don't, m pa konnen kòman yo fè bagay sa, but matant mwen te fè l. An 2000, aprè Goudou Goudou, prèske 2000, 2016 oubyen 2017, konsa. Yo t ap, ak jan w wè l abiye an, yo t ap mete l nan sèkèy, li t ap tou ret nan sèkèy lan, yo t ap voye sèkèy lan, yo t ap voye mò a kounye a Ayiti. Antanke mari, sa vle di ou konnen l te gen manman l, te gen sè l, te gen kouzin li, te gen granmatant Ayiti, ou t ap voye yon ti monnen pou yo te fè yon vèy ann Ayiti pou Sè Rose. Sa vle di antèman Nouyòk la t ap fèt jodi, vèy Sè Rose te ka fèt jou antèman Nouyòk la fèt lan, jou antèman Etazini an fèt lan. Enpi tou kounye a mò a antre Ayiti aprè antèman pa w la. Enpi tou jou mò a antre a se jou sa vèy la fèt. Sa vle di sa depan kote yo vle fè l, si e lakay yo oubyen si yon mòg yo t ap peye ki k ap resevwa mò a. Mete mò a nan friz pou l kenbe kò l. Enpi tou yo t ap fè yon vèy. Enpi tou nan demen yo t ap fè yon lòt antèman pou Sè Rose ann Ayiti. Paran l t ap antere l, oubyen yo t ap voye kòb, dayè gen kòb ki ranmase. Nou t ap voye kòb pou yo mete li Parc du Souvenir. E pa konsa bagay sa rele? M pa konnen. Parc du Souvenir, yeah, Parc du Souvenir. Yo t ap mete mò a. Oubyen si paran l vle mete l nan simityè, bitasyon yo. Paske tout levanjil gen bitasyon, cheri. Chita la fè kaka. Yo t ap mete l nan bitasyon oubyen yo lwe yon simityè, yo mete mò a. At least manman an t ap wè pitit li yon dènye fwa, sè yo t ap wè l, fanmi t ap wè l, epi tou la ou t ap evite de seri de pawòl anpil de moun k ap pale kaka yo. Ok, se konsa m panse l. Se konsa mwen menm si m te nan plas li m t ap fè l. Ou konprann? Paske bagay yo pa gen anyen k serye nan yo. Ou wè si w te fè sa, w te lave men w nan de seri de bagay. Ou te lave men w, paske menm ke w tande moun ap pale kaka, depi fanmi an kanpe ansanm avè w, tout kaka moun ap pale sa se nan djòl yo. Ok? So kounye a la w t ap voye mò a Ayiti, pou yo fè yon lòt antèman. Paske m di w yo fè l isi. Paske sa k fè yo fè l isi, se paske, dayè nou nan kowona la, m pa pral di poukisa misye pa t fè manman an jwenn yon viza, non, m pa pral di l paske bagay yo pa fasil. Ok? Bagay yo pa fasil, cheri. Lontan, petèt yo te ka gentan fè yon demach viza pou manman an real quick pou l antre. Kounye a yo pa fasil. M pa pral bay tèt mwen manti sa, m pa pral di l. Ok? But voye mò a fasil. E lajan sèlman ki pou rete w. So, ou t ap voye mò a, yo t ap fè yon vèy, yo t ap voye kòb tou, yo fè yon vèy, epi tou yo peye yon mòg jis pou fè antèman an. Li pa t ap menm kòb avèk lè w bay fè antèman Ayiti, paske mòg la pa gen anyen li t ap fè, se mò a li t ap kenbe pou yon nonb de è de tan nan anndan an, epi tou nan demen fè ekspozisyon, achte flè, fè sesi, fè sela. Li t ap trè bèl si w te fè l, e timoun yo tou, bon. Sa k pi gran an, si l te panse konsa, li te ka fè l. Paske pandan w ap di, "Mommy, I love you," your grandma, you should love your grandma better than your mom. Because si e pa t granma ou, ou pa t ap la. Si e pa t granma ou ki te fè manman ou, ou pa t ap la. Ok? Mom, I love you. Tout se tèt langyèt. Tout se tèt langyèt. Ok? So, the same way ou ka chèche de twa kreyòl pou vin di moun si yo renmen manman w, se mande w, what do you need? Do you need help with shit, with this, with that? Ou te ka, menm kreyòl sa w chèche yon bon kreyòl, ou pale a granma ou, pale a matant ou an Ayiti, ou di, ok, that's the way I'm gonna do it, n ap fè antèman isi, paske mwen menm ou konnen akoz de pawòl anpil yo, m pa pral Ayiti, m p ap aksepte papa m al Ayiti, se yon fè nòmal. M p ap aksepte papa m al Ayiti, paske ou konnen Ayiti pa gen sekirite. Epi tou, n ap voye mò a, apre antèman New York la, n ap voye mò a Ayiti. Period. Period. Se yon bagay ki senp, wi. Nou pa chita, nou pa reflechi, nou jis wè tèt nou. Nou pran kòb pèp la ban nou, epi tou w ap vin, m wè w kanpe nan mikwo, w ap vin di moun pa joure w. Bon, se nou k voye kòb ba w ki fè w fè antèman manman w. W ap vin di moun pa joure w. Se nou menm pòv malerez, paske m te wè w t ap di met de twa moun deyò. Ki dwa w pou di met moun deyò? Moun ki te anndan yo, se yo ki te voye kòb ba w, ki te kontribye, ki te fè w fè antèman manman w. Salòp! Nou pa ka ba w kòb pou fè antèman manman w kounye a w ap vin pase nou lòd. Non. Nou te ba w kòb pou te fè antèman manman w, apre sa pou te voye mò a Ayiti. Se pou sa nou te ba w kòb. Pèp la ba w kòb, kounye a lè w vin kanpe, w ap vin di mete yo deyò, w ap vin di sekirite. M wè se yon pwogram ki t ap fèt. Se yon pwogram, wi, m tande sekirite, kick them out. Hello? What the fuck is going on? Se pa nenpòt antèman non, mezanmi. La de tèt langyèt. Ou konprann? Kounye a la pitit, tout pale anpil yo se nou menm ki lakoz yo paske nou pa gon kominikasyon antre nou. Nou jis wè tèt nou. Of course Ayiti si nou t ale yo t ap tiye nou. M pa pral m pa pral pale pou moun yo. M pa pral pale pou manman sè Rosa sè sè Rose san m pa pale pou nou. Si nou t al Ayiti klèman nou t ap nou pa t ap retounen. But Etazini pa gen sa. Nou t ap fè antèman sè Rose Etazini apre sa nou t ap mete mò a nan avyon nou voye mò a Ayiti. Ok Nou voye mò Ayiti. Yo pran mò sot Ayiti vin Etazini, vin nan peyi blan vin fè antèman l, yo pran mò nan peyi blan pote Ayiti. Se yon bagay ki fèt, se pa bagay ki legal, se pa bagay tou k pa fèt. Mezanmi lè n ap fè yon bagay, panse. Pa jis renmen tèt nou. Kounye a la, pitit fi a mouri, sè moun nan mouri, nou fè antèman l isi, yo pa ka wè l, se sou Facebook y ap gade, nou pa menm rele yo nan video call pou bagay la ta fèt, pa gen foto k fèt, pa gen video k fèt tankou ou pral voye CD Ayiti bay moun nan. Fò nou pa panse pou tèt nou sèlman. Pandansetan nou ranmase yon pil lajan, kisa n ap regle isi? Kisa n ap fè isi? Se pou nou mèyè chèche al travay. Nou chita la nan Orlando, sa k ap souse zozo, sa k ap konyen a papa yo, papa nou p ap regle yon mèt, kisa nou gen labank? Mwen menm, antanke masisi, mwen menm, m pa levanjil tèt langyèt, levanjil koko kaka, levanjil k ap fè kaka. Ou konprann? Mwen, si yo wè m mouri la, pa gen moun ki pral fè kèt pou mwen sou Facebook pou fè antèman m non. Jamè. Mwen menm se sèl masisi ki pa levanjil. Bon, m pral pale serye ansanm avè nou, m p ap di betiz. Pou nou mèyè pran vwa m, mèyè pran vwa m mete l nan mikwo pandan n ap fè, pandan n ap preche pou yon moman de silans. Mwen menm, Mendel tou limen, ki s on masisi ayisyen. M konnen sa m ap fè a pa bon, Bondye te tiye Sodòm e Gomò, l te kraze oubyen l te boule l. Paske m ap foure zozo nan tou bout. Oh, m pa vle pale, m pa vle pale de vègonde pou si nou vle pran l mete nan legliz la pou pèp la tande. Mwen menm, Mendel tou limen. Ki s on masisi, ki s on omoseksyèl. Bondye te tiye Sodòm e Gomò. Paske m ap bo a gason parèy mwen, m ap fè, ou konprann? M ap fè ti bagay a gason parèy mwen. M ap fè ti dezòd a gason parèy mwen. M p ap mouri pou se kèt y ap fè pou mwen nan Facebook pou antèman m fèt. Alevwa m ta yon madan pastè, paske m s on gason di jan feminin. Si m ta yon madan pastè an kachèt, paske m p ap ka madan pastè an plennè, paske pastè a gentan konnen sa l ap fè a pa bon. E sa nou di m. M pa t ap yon madan pastè pou yo ta fè kèt pou mwen. Nan. E m pa gen pwoblèm ak kèt la, paske tout moun gon pwoblèm nan lavi an. Men se pa konsa pou nou te resevwa kèt sa nou fè a, nou mal fè l. Pito Facebook la, yo te fè yon kèt, yo te voye bay manman Sè Rose avèk sè sè Rose la Ayiti pou yo te fè yon vye vèy. Moun yo menm yon vèy yo pa fè Ayiti. Menm yon mès yo pa chante paske y ap rele nou, nou pa pikòp telefòn nou. Y ap rele premye pitit lan, yo pa janm pikòp telefòn li. Y ap rele nèg la, yo pa janm pikòp telefòn li. Paran, moun Ayiti pa konn anyen k ap pase, yo pa konn sa k ap fèt. Èske nou konnen pandan nou menm nou chita Etazini la, paske nou se yon pil vòlè. Pèp la anba nou. N ap pwoteje tèt nou, men èske nou panse avèk fanmi sa k Ayiti, nou pa pale avè yo, yo pa konn anyen de lanmò, yo pa t konn ki lè antèman ap fèt, pa gon moun ki rele yo sou videyo kòl ki pou moutre yo antèman an. Èske nou konnen ki sa nou fè moun sa yo ap sibi? Men mezanmi, fò nou reflechi. Fò nou reflechi anpil, èske nou konnen sa manman sè Rose avèk sè sè Rose ap sibi, fanmi pwòch ap sibi an Ayiti, pou gon moun li mouri, e pa ti bagay piti non, mwen m te gon matant mwen ki te mouri timoun, chak jou m ap di èske l mouri vre wi, moun sa ou pa gen dwa janm wè l nan lavi w ankò. Lanmò se gwo bagay. Lanmò se gwo. Ou wè kote manman w mouri, ou ka pa twò bagay. Lè w wè manman gen pitit li mouri, se gwo bagay wi timoun. Pito se pitit ki fè antèman manman l, olye se manman ki pral fè antèman pitit li wi. Yes! Se gwo doulè wi lè yon manman ap kriye pou pitit li k mouri. Nou mechan anpil. Ou konn sak fè nou mechan? Mwen m panse nou tap fè yon bagay ki pi. Mwen sak fè m pat twò pale de li paske mwen m panse nou pa tap menm fè antèman l menm. Se lwe limouzin, fè kaka nou pran kòb pèp la nap lwe limouzin men men nap mouri mal. Kwè m si nou vle. E pa sèl sè Rose kap mouri. Nap mouri pi mal. Manmi I love you boul lan gyèt manman w 3 fwa pa jou avèk manmi I love you an. Antan kon ou se ou di se kounya se ou pral e ou pral reprezante manman timoun yo. Ok sa vle di kounya ou pral konn doulè yon manman. Anben pandan wap panse ou pral manman timoun yo ou pral konn kisa yon doulè yon manman pral ye si w al google kòm ou pa pale kreyòl ou al google oubyen ou pale avèk yon ayisyen k esplike w doulè yon manman ou ta sipoze panse avèk granmè ou ki se manman sè Rose. Sak te pi senp pou nou te fè, fè antèman of course se mari, se pitit, nou fè yon bèl antèman, dayè nou pran kòb pèp la fò nou moutre pèp la nou fè antèman. Aprè sa nou te sipoze met mò a nan nan kite l nan sèkèy li, mete l nan avyon, voye l Ayiti. Pou yo fè yon dezyèm antèman pou li. Paske pi fò fanmi sè Rose Ayiti. Sè Rose vin isi, e sak fè dèfwa lè w pa fè pitit, pa di oh Bondye, poukisa m pa ka fè pitit. Pa gen de se de pitit ou pral fè pitit, tonnè kraze m wa egrèt ou te fè pitit. Mwen wè m ansent la, gon lide k di m fè l, gon lide k di m pa fè l. Mwen timoun nan te mèt te gen 9 mwa, m jete l. Depi lide m di m pa fè l. Te mèt te gen 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa m ap jete sa. E pa manti. Ou wè si yo te voye mò a Ayiti tankou antèman fèt 28, so 29 la la, yè antèman Ayiti an t ap fèt. Non, antèman an fèt yè. Antèman an fèt yè. So jodi an, dimanch oubyen petèt lendi, antèman Ayiti an t ap fèt. Tout ba, case t ap close. Case t ap close. Paske pèp la pa t ap janm panse nou t ap fè yon bagay konsa. E mwen menm m te gen ide rele ti pitit lan wi, pou m te ba l ide sa. Paske m konnen 6000, 7000 dola mete l nan avyon voye l Ayiti, voye yon 3000 dola bay moun yo Ayiti pitit. Ayiti ou voye 3000 dola, dayè ou vin a sèkèy ou se jis nan mòg y ap mete l. Bon e mòg la sèlman ou te ka fè, fè, e peye ou t ap peye pou jou l ap fè nan mòg la. Se ayisyen nou ye, n al nan yon legliz katolik oubyen n al nan yon legliz levanjil, pastè a t ap twò pran nou a de bra nou peye yon monnen yo fè antèman sè Woz. N ale Petyonvil, n achte de twa flè, gen jèb flè yo vann flè Petyonvil nan lari Petyonvil. Kòb nou t ap 3000 dola w t ap voye bay manman sè Woz, li te ka fè yon ti vèy, li t ap jwenn yon 1000 dola ladan l, l achte rad pou li avèk matant sè k Ayiti, avèk lòt pitit li yo k Ayiti. Lòt 1000 dola a, mòg t ap peye ladan, nou t ap achte ti jèb flè. Ou peye yon pastè yon bouda monnen Ayiti kòm sè Woz se levanjil li ye. Nou toujou ap di katolik pa legliz, advantis pa legliz. Antèman sè Woz t ap fèt. Nou pito pran kòb la, nou lwe limouzin, nou peye, nou peye kòmandan, Dayè moun sa yo pou peye yo cheri pa jounen yo, jounen yo pa 100 dola cheri. Kòmandan sa yo. Ou konprann? Mwen m sonje lè Blondy ap jwe, lè Florence ap jwe, yo gen yon sèl gwo bout sekirite dèyè yo. M pa pral pale de Rihanna, m pap pale de atis ameriken, m ap pale de bagay ayisyen. Yo gen sekirite dèyè yo, mwen pitit mwen. Kounye a pastè avèk sekirite. So kounye a la, bon, nou pa menm benyen priye Bondye, nou nan sekirite. Ay di Bondye pa sekirite ankò. Was! Ooh Jezi, gade yon 2020. Ooh banm 2020 a degi, m pa bezwen ankò. Ooh 2020 ou fè m ansent, ou fè m wè tout zen k gen nan levanjil. Ah Jezi ou fè m wè bagay wi nan 2020 sa. Ah! Gade yon 2020 timoun. Mwen m sonje yon lè Blondy pral jwe l gon sèl sekirite dèyè l malerèz la pa ka mache. M sonje yon lè Florence. Kot Florence te ye ou kwè pa Canada oubyen nan la fourchette Florence te gon pwogram gon sèl bout sekirite bèl garçon! Sèl bout sekirite dèyè Florence. Fè Florence pa fouti mache. Men kounya pastè a gon sèl sekirite timoun yo gras oh gras nou kontan manman nou mouri paske si e pat manman nou ki te mouri tonnè krazem nou pa tap janm gen sekirite nan vi nou timoun yo gen sekirite se moute limouzin se bagay gran fanm ki tap regle timoun se bagay gran zouzoun gran fanm a valiz bagay gran diva ou konprann gran diva pitit gran fanm ap mache sekirite dèyèl garçon ap mache se bagay atis ki tap regle anben cheri tout bagay ki te kòmanse l gon finisman. Tout bagay fini la wi. Nou pa gen dwa janm anyen nan vi nou. Pa gen moun ki pral fè kèt pou nou ankò, GoFundMe pap fèt ankò. Nou pral chita bouda nou travay, sa k gen 16 zan pral oblije fè madivinèz, al nan kafe, al nan strip club, al konyen, al foure fo zozo nan bouda nou. Ou konprann mwen se se benediksyon sa map ban nou. Timoun sè Woz yo. E nan strip club nou nan strip club nou gen pou n ale, al pran fo zozo, al foure fo zozo nan bouda nou, al chita sou boutèy, al fè cho boutèy pou y ap voye dola sou nou. Ou konprann? Se beni map ban nou yon bon benediksyon maten an la. Ou konnen depi w vin legliz fò nou ba nou benediksyon. Nou pa nou pap janm anyen. Sèl sè Rose kap mouri nou menm nou pap janm mouri nan lavi nou. Jamè nou pa gen dwa janm mouri. Paske nou te fèt pou nou rete pou la le tan letènite. Si sè Rose ki son levanjil ki tap chante Bondye, ki tap soufri nan men papa nou, ki pat janm vle pèp la wè sa, sa vle di pandan lap priye Bondye ou gen pou wè lap di Bondye chanje lavi m, fèm jwenn yon bon nèg. Li mouri, se pa nou menm ki pa ta mouri. Se pa nou menm ki ta rete fè letan letènite sou mond lan. Men Bondye pran sè Rose, li konn poukisa, paske sa k pase a la fwa Bondye te pran sè Rose pou le pèp la te, pou je pèp la te klere. Oh tonnè kraze m, je m ouvè 5 fwa la vale. Je m si tèlman ouvè l ouvè l ouvè l ouvè l ouvè lè m gade. Dèfwa m di poukisa je m briye konsa. Nou wè jan je m briye? Nou wè jan je m blan, nwa e blan? Sè Rose pap janm, nou pap janm mouri nou menm. Sèl sè Rose kap mouri. Nou pap janm mouri. Sa fè mal. M te gen ide rele manman kaka a wi pou m di manman kaka a, ou wè konsèy map ba w. Pran nan kòb pèp la ba w a. Pandan ou fè antèman isi a, met manman w nan nan sèkèy lan, peye extra, voye l Ayiti pou yo fè antèman l Ayiti. Ou wè si yo te fè sa, yo t ap lave men yo nan tout pawòl anpil sa w wè k gen la. Lave men yo pwòp. Ou konprann? Men mesye a li menm li plis gon zen polemik k ap fèt la tou. S on zen pastè nan Orlando. Bon zen an s on zen Orlando li ye ok. Se zen pastè paske chak pastè gen baz pa yo. W ap wè pastè a toujou ale nan nan emisyon pastè Reno sa vle di zanmi pastè Reno li ye. W ap wè gen lòt pastè tou ki pa byen avè l. Sa vle di se polemik pastè se sa k ap fèt. Anndan legliz se sa k genyen. Lè w wè pastè a gen yon legliz, depi l yo manke di l fidèl li al nan lòt legliz la sa w tande al bwè gaz. Paske jou sa l pa jwenn ofrann sa, ofrann la jwenn yon lòt moun. Ok, mwen m di nou sa, lè w wè bagay yo pa bon mwen sou Facebook la la, m pral Orlando m achte yon kay dayè m gen kòb. M achte yon kay, oubyen m lwe yon kay m fè yon legliz. Kisa k legliz? Ou lwe yon espas, ou al City Hall oubyen w al nan court house lan ou fè papye w, ou se pastè, Gen lekòl pou sa, w al pran de twa kou, w al pran de twa klas pou yo moutre w kòman pou vòlè, kòman pou preche, kòman pou lè ofrann la ap bay pou ap antre nan santiman moun yo. Gen lekòl pou sa, w al pran klas la, epi tou, w al a tout sètifika ou, w al City Hall oubyen w ale nan, kòman bagay sa rele an, w ale nan courthouse lan oubyen w rele LegalZoom, li rele Legal Zoom, on konpayi, yo ba w EIN number. Paske pastè isi se biznis, Ayiti pa gen tout lòbèy sa yo. Ou gen EIN number, ou gen aksè pou fil tax a legliz ou, se bras li ye. Amerika konnen l tou. Se pa yon bagay mal y ap fè. Amerika konnen legliz se yon bras li ye. E ak fè yo ba w EIN number yo fè w peye. Si legliz pa t bras, leta yo konnen le Jezi w ap sèvi, Jezi se yon gwo bagay, yo pa ta fè w peye bil pou legliz la, yo pa ta fè w peye kay legliz la, yo pa ta peye kouran legliz la, yo pa ta peye dlo. Yo pa ta fè w peye taks chak mwa. Paske fò leta konn konbyen kòb ou antre. Li fè w peye taks. Mwen menm jou wè bagay yo pa bon mwen ti moun tonnè kraze m ap kite New York. Oubyen m fè va e vyen chak samdi m ale m al preche nan legliz la lendi m retounen. Ah! Depi bagay yo pa bon pou mwen ti moun. Pral Orlando paske Orlando genlè gen bras. Tande m tande nou pastè mwen m pral wè si nou ka banm kout poud si nou ka banm gwo pye nan Orlando. M pral wè si nou ka fè je m pete si nou ka fè m avèg nan Orlando. M ap lwe yon espas m fon legliz. M ale nan court house la cheri m fè tout dokiman m fè tout papye m. Legliz m ap legal jan legal ekri. E m ap fè yon legliz ki ouvè. M ap fè yon mès masisi. Granm maten, m ap fè yon mès levanjil, tèt mare, moun ki kwè nan Jezi. M ap fè 3 mès chak dimanch. Yonn sizè, sizè, nevè, sizè, nevè, nevè, midi, midi, twazè. M ap fè yon mès masisi, tout masisi madivinèz, vin legliz, vin jan w vle, met cheve, met talon, met fa, met fo tete, tout sa w vle cheri. M ap fè yon mès granm maten legliz, tèt mare, tout ti sè yo, bon sè yo, fran levanjil yo. Melanje tou. Ay m pa ka pran fran sèlman, fò m pran melanje yo, m ale nan melanje yo. E sa k melanje yo, m pral fè kò m avè yo pitit. Aprè sa pitit, m fè yon lòt sèvis, tout moun a yon po pouri. Ou mezanmi o! Depi w wè legliz levanjil ayisyen gen de twa sèvis cheri son katèl. Son katèl wi sè. Mwen y ap tiye m, yo y ap manje m. Yo pa ka manje m cheri, sa k nan men yo al nan men m tou. Sa k nan men pastè a son ougan pastè a ye son ason k nan men l li nan men m tou. Kòman pastè a pral fè manje m la? Si pastè a ta pran bib li pou l li de twa sòm, m ka li m ka li sòm tou m gen bib lakay mwen. Hello! Chant d'espérance, se mwen menm ki vann chant d'espérance. M konn tou lè chanson. Ou konprann? E bon zen m ap ban nou la wi timoun. Bon zen. M pral ouvè legliz la, granm maten m ap fè yon kilt, yon sèvis, tout levanjil, bon fran levanjil ki pou chak kolo kolo koko kaka. Depi kilè levanjil la te gen tout bagay sa ladan l? Lesentespri moute se cha kolo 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 kaka kiki abrada bodo bidi bada. Ok, kòman fè lè pastè ap di sa, madan pastè a di w fè sa pastè a di. A di sèl madan pastè a ki konprann sa pastè a ap di a. Oh waw nou konn fè l. Sonje m al nan yon legliz timoun. Lesentespri moute pastè a se chakolo koko blada bada pidi. Pa madan pastè a di pastè a di fò w konvèti paske Jezi renmen w. M di oh. M di pa madan. M di ok fò w konvèti Jezi renmen w paske Jezi Lòtrejou lè w te gen yon aksidan w ta pral fè, ou pa gentan fè aksidan, se Jezi ki te epanye w, se Lesentespri, te gen 3 zanj, yonn devan, yonn dèyè, yonn nan mitan. Te gen yonn ki te pase nan fant janm, li pa twò rete nan fant janm nan, li kanpe sou kote. M di, o, pastè a se chakolokolokoko ki li. Brakiw! Kiw! M di, o. Madan pastè a, madan pastè a ap tradui. Sa vle di sèl madan pastè a ki konn sa pastè a sot di an. M ap ri, m si tèlman konnen m konnen byen. Konnen byen. Bon dèfwa ou wè Natacha, ou konn Natacha e vye baz mwen. Tankou dèfwa Natacha rete timoun, Natacha ap di w konsa le Sentespri moute l. Men Natacha pa fè pa l la byen non, paske nou konnen Natacha poko gen legliz. Paske si Lesentespri moute, w t ap pale langaj. E pa vre, timoun? Kòman fè Natacha di, wouch, m santi Lesentespri moute m. Paske, ou wè pastè a m ap di nou an, li menm li fè l byen. Li konn fè l, lè l fè l, timoun tonnè kraze bò pwen. Kòman fè Natacha konnen Lesentespri sot moute l? Paske mwen lè pastè a Lesentespri moute l, li pa konnen. Sa vle di pastè a fè pa l la byen. Men Natacha, Natacha gon mòd li di w, m santi m ranpli. Ou wè Natacha pa al nan legliz la ankò? Yo retire Natacha nan manm li. Ay Natacha mal fè pa l yo. Ou pa ka fè l pou ap moutre moun ke w te gen Lesentespri. Lesentespri lè l moute w pa konnen. Yo revoke Natacha nan legliz la nan Miami. Legliz Miami yo pitit, depi se Florida, Orlando Florida, Miami Florida, tèt langyèt Florida, tout se kaka k ap fèt, se bras. Yo revoke Natacha, paske Natacha pa ka fè bagay la byen. Bon lòt jou la m gon pastè Orlando k rele m, li di m, ah, jan m wè la, fò w konvèti nan legliz sa. M di wi pas, pou w ka vin preche levanjil. Li di m l ap ban m 3000 dola chak dimanch. Depi m konvèti, tankou pou m konvèti. Epi tou, pou m vin preche, pou m di konsa se Bondye ki retire m. Kounye a l di m konsa, pa janm pale de mari m nan, kite vi mari a prive. Li di li menm, li gon yon pastè avèk yon madan pas. Se bagay ti madone, ti maremèt yo fè tankou yo renmen. Pèp la konnen se madan pas, mesye pas. Men lakay, chak dòmi nan chanm pa yo, fi a madivin, li gen fanm li ki vin dòmi avè l, gason masisi, li gen mari l ki vin dòmi avè l. Li di m konsa, l ap peye m 3000 dola chak dimanch pou mwen, se, m pral yon frè legliz lan, pou tout moun wè li te priye sou tèt mwen, m konvèti, li retire demon masisi a. Men m ap kontwole pastè a k di l ap ban m 3000 dola chak dimanch. Avèk kòb m ap antre, m poko konn si m ap, m poko konn si m p ap fè l non, menm ke m fè plis. Men, m ap gen tan pou m chita lakay mwen, m ap kite Facebook. M p ap kite Facebook, so m pral chanje paj mwen, se Frè Mendel. Hello. Se Frè Mendel. Epi tou m pral bay levanjil la. Ou konprann? E m gen vwa. Gen talan. Men m poko konn si m ap pran 3000 dola non. Paske mwen m fè plis twòp, m fè plis kòb pa semèn. Sa vle di tankou chak dimanch, chak semèn 3000 dola, m fè plis kòb ke sa. M ap vann konprime pitit depi w ansent. M ap vann ou 3, 2, 3 grenn konprime pou 1800 dola. Si m gen 6 kliyan nan yon semèn, e lè m nan lemond, paske moun nan pral foure m nan levanjil, m pa ka pral vann konprime nan legliz la, m ap vann li anba tab cheri, ou t ap ri m. Valè sè levanjil k ansent. Pastè a t ap ri m. M ap vann li anba tab. Oh, an kachèt. Lè m nan legliz la, m ap preche, m ap di si w ansent, rele m pou m priye sou vant la. Yo tou lè w rele m, ou gentan konn zen an. E sa, sa fè m renmen moun ki nan lemond yo. Depi yo rive yon kote, yo sou men yo. Dèfwa pastè a di si w ansent, rele m Lesentespri pou m touche vant lan. Pou m priye sou vant lan, se konprime pastè a pral vann ou pou jete. Woy! Wou Jezi banm kapab Jezi! Bondye fè mwen lè m chita lakay mwen se chita m chita m priye w papa. Fo levanjil sa yo tonnè kraze m si m te okipe yo m pa tap kwè nan ou non papa. Humm. Lè konsa map di mezanmi si w ansent rele m pou m met lamen pou m met men m sou vant lan pou m priye Jezi. Pou m egzalte non Bondye pou timoun nan fèt. Pou timoun nan fèt, pou timoun nan refèt, pou m priye Bondye, mete lafwa w nan Jezi. Aprè Jezi, pa gen ankò. Gloire à Dieu. Kaka k ap fèt wi. Men, pastè, 3000 dola bèl se vre, men cheri m pa pral fè Jezi pini m gen jan l ap pini m nan la. M di, a pa si si Bondye ap pini m. Kounye a m pral bay fo levanjil fè Bondye vin pi pini m toujou. Pa nan zen sa, zen sa twòp pou mwen pas. Pa zen sa twòp pou mwen. Sa Bondye t ap resi tiye m. Nou menm nou pa gen twòp fado sou tèt nou, oubyen m pa konn dèyè nou e pwen nou pran tou nou menm, mwen m pa pral pran pwen an non, m pa bon. Ma kite lè sa pa, lè sa pa bon mwen, lè m pa ka fè kòb ankò ma vin jwenn nou. Lè m pa ka fè kòb, m pral konvèti nan yon legliz cheri pou yo ban m, pou yo ban m yon gwo, pou yo ban m yon gwo plas nan legliz la, m al brase, menm jan nou tout ap brase. Men mwen m ap mande pandan zen sè Rose la pran lari la, èske legliz Orlando sa yo, fidèl sanwont sa yo ap toujou mache nan legliz pastè Jòj mache a? Èske yo pral asepte pastè Jòj vin preche yo levanjil? M pral gade. Men pastè a gon bèl zozo wi medam. Bèl chay. Bèl dokiman. Pa pale fò. M pa vle moun tande. Pa pale fò m pa vle moun tande pastè a gon bèl zozo. Bèl kòl zozo. Bèl kòl zozo. Bèl zozo. Zozo a pwès, tèt li woz. Pa pale fò. M pa vle moun tande. Zozo pastè a, tèt li woz. Koulè sa. Epi tou kò zozo a nwa. Bèl zozo. Dous. Lè w wè pastè a fin kò yon foumi anvayi w si tèlman zozo a dous. Lè pastè a fin kon yon foumi anvayi w, zozo a dous, son siwo myèl, son siwo kann. Bon sen wi. Leve de men m anlè. M pa ka bay manti. Bondye ap tande sa m ap di a la m leve de men m anlè. Si m ap bay manti se pou men yo ret anlè. Pou yo pa desann. Wè m ban nou yon ti tripotay, na mete l nan lari tande, m konnen nou. Sèl nou, sèl ou menm mwen di sa, ou menm k ap gade m la, sèl ou menm mwen di sa. Depi m tande l nan lari, m ap fè zen avè w. Ou konnen se yon zeyèz mwen ye, e je m chèch. Se moun pou m di m pa t di w anyen. Oubyen m di se ou k te vin di m. Tripotay pa fèt a yon sèl moun. Dayè se avè w m ap fè l ou menm k ap gade m la. Se avè w m ap fè tripotay la. Ou mete l nan lari m ap fè zen avè w. Depi m tande yon lòt moun pale l, m ap fè zen avè w. Ou menm menm k ap gade la, men ou la. Se avè w m ap pale, m p ap pale a plizyè moun. Sèl grenn ou menm, ou menm k ap gade live la kounya la, avè w m ap pale. Jan w wè m ba w a, tande. Pa la sèl grenn ou menm, depi l pran lari m nan zen, m fè zen avè w. Mezanmi banm non, mezanmi m bezwen, sonje m di nou m vann CD sè Rose yo, bay sèl konsa. Depi lontan nou toujou ap tande moun ap pale de ansyen levanjil la, men kounye a mezanmi. Depi w al legliz ou wè sè ap danse se pase sou kote fè konsa matklòt li nan zòn nan cheri. Gon lè m al legliz m pral moutre nou jan sè a fè pitit sè a nan kont ak tout moun nan legliz la paske e li k toujou pi bèl sè a toujou ton sur ton men sè a cheri men l devan nou la. M pa ka bay manti m leve 2 men m anlè Bondye ap tande sa m ap di a la m pa ka bay manti. Depi w wè sè a konsa nan legliz la cheri matklòt li bò kote l la oubyen kèk fanm ki pran madanm li. Ou konnen zen madivinèz oubyen gason, ou konprann, gason fè l tou. Ou konnen y ap souse zozo an kachèt. Gen yon lòt frè legliz la pran nèg la nan men l. Se levanjil modèn nan k ap mennen. Nan levanjil modèn nan sa nou wè. Yo pran Sentespri yo depòte l. Tout moun vle chèf ak pwòp konesans yo. Lachè pa ka mennen legliz Bondye. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi lè pou nou tande. Mezanmi lè pou n aksepte. Mezanmi lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Men yon bagay ki fè m lapèn anpil. Pou n pa preche pou nanm sove ankò. Se chita bay mesaj benediksyon. Poutan se zafè pa yo y ap regle. Bliye lajan ban m ansyen levanjil la. Anndan legliz genyen twòp maladi. Li lè li tan pou n bay bon levanjil la. Met vitriyòl pou maleng yo geri. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi lè pou nou tande. Mezanmi lè pou n aksepte. Mezanmi lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou. Lè w antre nan legliz la, w di, kòman w ye madan pas? M anfòm wi kòkòt. Oh! Oubyen madan pas salye yon fidèl k ap konyen a mari l. Oh, sa k ap fèt sè entèl? M trè byen wi, m trè byen wi madan pas. Kòman w ye? Kòman nwit lan te ye? Mezanmi tout bagay sa yo k nan levanjil? Trè byen mi amor, kòman nwit lan te ye sèm? Oh! M sezi bagay.